ke yo kapab konnen ke jou Senyè a li menm li pa lwen. Men pèp la te refize, oubyen pèp la te minimize pwofèt Joël, pwofèt Ezekyèl, pwofèt Sofoni, et tant d'autres serviteurs ki t ap anonse lapawòl. De même qu'aujourd'hui, donk nou meprize pastè Josué, nou meprize pastè Jonas, nou meprize pastè Delma, nou meprize dyak Wilson, nou meprize dyak Joël pa rapò a mesaj oubyen ke Dye bay yo pou bay a asanble. Men, sa k te dèyè a, ou poko konnen. Se menm jan avèk yon timoun ke ou di li, piga l fè tèl bagay, men pou li menm, fò l fè eksperyans lan. Fò l eksperimante. Ebyen, se lè l fin fè eksperyans, ebyen li pral wè vrèman sa granmoun yo t ap di a, se sa l te ye. Se lè sa l pral wè vrèman ke granmoun yo te gen rezon. Men pafwa gon kote timoun nan gentan lage kò l, li pa ka retounen ankò. Paske l deja kowonpi. L ap santi l nwi pou l retounen. Donk se menm jan an, lè y ap anseye oubyen lè yo pote mesaj la bay nou, menm jan ke n ap pote l aswè a, donk pou ke w poko nan jou a, Se kòmsi m ap pale anpil. Se kòmsi m ap radote. Se kòmsi m ap di pawòl san sans. Se kòmsi pou ou menm, se pale m ap, se bouch mwen genyen ki fè m ka pale. Se konsa ansyen yo te ye. E w ap wè pandan m ap pale la, gen moun ki pa menm sou sa m ap di an. W ap wè pandan m ap pale la tou, gen moun lespri yo yon lòt kote. Paske sa m ap di a oubyen sa k pral di a pa enterese yo. Oubyen dyab deja kaptire nanm moun sa yo. Oubyen lespri yo, pa bliye m di w, pou dyab atake w, premye kote l atake w se nan lespri w. Se lespri a li okipe avan. E sèvo a ke l okipe. Paske nou konnen le sèvo se li menm ki tout e de tout kò a. Donk li frape w nan sèvo. E lè l frape w nan sèvo, se sa k ka pèmèt aske ou jwenn aksè pou frape madanm ou, ou jwenn aksè pou frape mari w, ou jwenn aksè pou frape yon zanmi, ou jwenn aksè pou frape nenpòt ki moun ki te ka egziste. Paske li deja okipe lespri a, li okipe tèt la. E w ap pral wè, pou l manifeste, enben li chwazi pale nan ou. Alò lè w wè moun nan ap pale, e se yon bagay ki lèd tou. Alò kòm m wè sa pa konsa isi a, m felisite lidè yo. Paske Jezi Kris, mwen m pa t janm wè sa nan Jezi Kris, lè y ap chase yon demon, pou ke se kout sentiwon oubyen kout baton oubyen peze tounen moun ke se bon pou y ap fè. Non. Se moun nan k ap resanti kou yo. Se moun nan. E se sa k fè demon an, lè l pran moun nan, li tripote l jis pou kò l fè l. E aprè, w ap tande l ap di kò l ap fè l mal. Paske se pa li menm vrèman. Depi l fin leve moun nan, li pip, li rale kò l. Epi se moun nan k frape. Donk, tout moun nou wè k ap chase demon, ki ap ba moun nan, ap kale demon. Kote w jwenn demon w kale l? Y ap fè moun sòt. Men se sa ke nou pral di w la a. Joël li menm l ap pote mesaj pou di ke jou Senyè a li pwòch. E Sofoni li menm li di sa osi. E pandan ke l di jou sa li menm li pwòch la, E li pral detaye l pou l di ke kisa jou sa pral genyen ladan l e ki jou jou sa pral ye. Se pa yon jou tankou leve la, w al travay, ou vini, ou manje, ou bwè, ou kouche, ou dòmi, ou leve. Non. Nan jou sa ou ka al travay ou pa retounen. Nan jou sa ou pa ou pa ou ka pa gentan wè madanm, ou ka pa gentan wè mari. Si l te prepare, n a wè nan syèl. E ou p ap rekonèt moun sa ankò. Bon, m pa ka di n ap wè nan syèl. Dans le jugement seulement. Paske lè w transfòme, ou vin yon zanj. Len pa vin rekonèt lòt. Donk, e Joël li menm, l ap anonse sa, e se sa k fè tou, e lè w wè mari w pa vle sèvi Bondye, pa fòse l. Depi w pale l, li pa, ou wè l pa tande, pa fòse l. Lè madanm nan pa vle sèvi Bondye, lè w pale l, ou wè l pa tande, pa fòse l, paske chak moun gen sali w pou sove. E si w wè l vle detounen w sou wout ou, ou ka mande Bondye yon fason pou l delivre w anba lougawou, papa lougawou oubyen manman lougawou sa yo. Paske fò sove, kanta sove, fò sove. Fò sove. Pa joure m ap joure nou, se pou nou reponn mwen. Paske gen de mari, se dyab, se kòmsi se espri a k nan yo, ou pa wè sa. Gen de madanm, se espri a k nan yo, ou pa wè sa. Gen de timoun tou, espri a nan li pou ap detounen, ou pa wè sa. Sa konn fè, gen de bagay timoun nan konn ap fè, ou tou prè pou rale yon kout bwa pou pow! Li trete ti kout bwa w ba l, li blayi lanmò. Paske espri a domine l. Paske l ap chèche w nan tout sans. Pou w pa ale nan jou Senyè. Gen de bagay ou wè yon timoun fè w, ou pa kouri kale l konsa, ou pa kouri fè nè sou li konsa. Dyab ka monte w osi. Dyab ka pran w osi. Se pa paske w soutirèl non. Men gen de bagay fò w gentan konprann. Ebyen, Jorèl, li di nou jou Senyè a li pwòch. Pandan jou Senyè a pwòch la, tèm nan di fò ke nou prepare. Tèm semèn revèy la di fòk ke nou prepa. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Tèm revèy la di fòk ke nou prepa. Prepare nan ki sans? Labib ap pale de la propreté du corps. E Pòl nou deklare ke kò nou se tanp bon. Genlè nou pa la. Kò nou se tanp bon, tanp Bondye. Bon. Si gon èt siprèm oubyen yon gwo otorite ki demere anndan yon kò konsa, èske w ka fè sa w vle a kò w? Ou pa ka fè sa w vle a kò w. Men poukisa nou chwazi fè sa nou vle a kò nou? Kounye a la, si w pa ka fè sa w vle a kò w, kounye a la, lè w chwazi fè sa w vle a kò w, kiyès ki nan ou kounye a? M vle nou reponn mwen. Se avè nou m ap pale wi. Lè w fè sa k pa bon a kò w, kiyès ki nan ou? Kounye a la, pandan ke ou gen dyab sa nan ou, èske si jou Senyè a rive w ap prale? Ou pa prale. Ebyen, jodi a nou vin pale w de la propreté du corps. Votre corps dwe an bon eta, an bon sante, oubyen an bòn sante. Konbyen moun avan yo sòti ki konn kite lakay yo sal? Vye veso gaye, vye rad sal gaye. Pa gen moun, pa la. Konbyen moun lè kay la kòmsi lèd, chak mwa desanm, sitou pou koutim Ayiti, toujou wè moun y achte ti penti lacho pou yo kapab pentire kay yo. Manti? Manti? Manti m bay? Chak ane wè moun oubyen chalbon. Bon, sitou lè bon moun yo pral gen konpli ane yo, kon jan yo di isi a. Netwaye bagay, fè pwòpte rèd la. Paske yo konnen kay la, fòk yo prepare pou moun k ap vin. Kounye a la, an nou pran egzanp de kò. Kote ke Dye pa janm pa anvi rete la. Kounye a la, ou pa janm fè yon netwayaj nan kò sa. Alò, netwayaj sa a, ban m ale pi lwen, se pa benyen maten, midi, aswè pou retire kras ki sou kò a. Men, se fè yon chanjman nan la. Si w te konn pale mal, ou pa pale mal an. Si w te konn joure moun, ou pa joure moun an. Si w te konn repete vye mo nan bouch ou, ou pa repete l an. Si w te konn fè ipokrit avèk frè sè a, ou pa fè l an? Se sa k rele pwòpte di kò. E an menm tan, li akonpanye lespri e nanm. Paske depi nanm ou sal, ou pa prepare pou syèl. Donk chak grenn moun ki la aswè a, pou être prepare, kò a dwe, oh nou pa vle reponn mwen mezanmi. Pou prepare, kò a dwe. E lè kò a pwòp, ou aplike sa k rele la sanctification, sètadi ou vin apa. Wi moun fòl fòk nou ye mezanmi, e pou nou pale. Fò n pale. Ou vin apa. Gen anpil moun ki pa vle pale la, yo pa vle repete. Lè w tande y ap joure, pa ka sipòte lè y ap repete gwo vye mo. Men pou la parole de Dieu, ou wè bouch yo se, yo pa p louvri. Lè moun ap pouse yon pawòl la,